Natacha wè si w ret ap pale a ti gason nan wout la, m p ap ret tann ou non, paske jodi a m grangou e lakay mwen m prale. Sabi, jan m wè la genlè e planin wi pou nou ta fè, paske si e pa sa nou p ap fin wè ane lekòl la, ti mennaj nou yo twò cho. Non men Natacha m pa nan afè planin nou an, e pa timoun m ye, depi m sot ka ti mennaj mwen m pran yon gwo gode dlo sèl aprè a m kouche, m pa pè anyen non. Antouka Sabrina fè sa w vle, mwen menm kòm yo di m vwazin nan fèk sot fè planin, lè m rive m pral mande l kòman l fè pou m te ka fè pa m nan tou. Pèp ayisyen nou pral kriye. Manman, manman tande yon koze pou wè. Te kwè m konnen vwazin nan pa gen mari, apa m tande l sot fè planin. Kè nou wè koze mesye. Men ou menm Sabrina pitit ou antre bouch ou nan tout pawòl moun isi, e sak fè fò ou ouvè anba souflèt la vre paske w son tifi ou twò gran plan, sa w al chèche nan pawòl sa yo? Ebyen manman e biza m wè sa yon ti jan twò biza wi, paske m konnen lè moun pran planin, se pou w pa ansent. E si w pa gen mari ou pa ka ansent. Sa pou vwazin nan fè planin sa? Sa nap bay la? Sabrina pitit sèl konsèy m ka ba ou, si w vle viv lontan, pa pale nan pawòl moun isi. Depi w wè bagay la pa regade w, pa antre ladan l. Sèl konsèy sa m ka ba ou antanke manman. Ebyen manman, ou twò pa sou moun, ou gen pou wè e papa m wi k fè pran planin nan. Paske m konn wè l voye videyo gwo bout chat byen pwès li a ba papa m.